apresye maten an pou nou avèk yon monopòl. Wi, frè m. Ki nan opozisyon an. Jan pwotestan yo te di la ke opozisyon an ta pral rantre anndan mouvman e pwotestan yo pou te kraze l, men nou wè opozisyon an ladan l, men m pa wè ki gen dezòd ki fèt, ki sa ki koz ke e konsa ke nou fè l. Non, n ap di sa, nou salye w, jounalis yo, n salye laprès yo, e n salye tout moun an jeneral, n ap di sa jounen jodi a la nou la, nou menm manm de lopozisyon, depi se yon bagay ki kont pouvwa an plas la, ki kont Jovenel Moïse, nou menm nou toujou la, e n pa la pou n fè dezòd. Nou la pou n pote solidarite douvan tout legliz yo k ap fè yon batay kont enpinite, ensekirite, kont tout movèz gouvènans pouvwa an plas la. Se sa k fè nou la, manm de lopozisyon, nou pa t la pou n fè dezòd. Nou la n ap batay pou n ede legliz, paske nou menm nan jou k ap vin la yo la, nou menm manm de lopozisyon, nou pral pran lari a pou n batay, pou n moutre Jovenel Moïse ke sa l ap pale a, ke dekrè sa nou rejte l deja, ke pèp la rejte l, ke tout manm de lopozisyon rejte l, e n di Jovenel Moïse nan jou k ap vin la yo la, pa gen wout pa bwa, fò Jovenel Moïse kite palè nasyonal, se sa nou manm de lopozisyon, se sa k fè nou la jodi a, pran prezans nou la jodi a. Èske pa dènye sòti nou avèk pwotestan yo? Se dènye jodi sòti nou, paske n swiv sa, legliz yo ipokrit anpil, pou valè legliz mwen Okay, pou sèlman sa, nou wè de twa san moun, santèn moun, men di sa nou jodi a, legliz pa sou fè aksyon. Paske legliz se yon enstitisyon moral. Nou menm manm de lopozisyon nou la nou menm pou n batay. Paske nan jou k ap vin la yo la nou menm nou pral batay. Se batay n ap batay paske pa gen wout pa bwa. Fòk nou voye Jovenel Moïse ale. Paske se aksyon nou pral fè. E di lapolis la jodi a la nou pa ka bliye lapolis.